M salye peyi a, m salye tout pèp ayisyen. Bawon Laplèn Brakiyè, sanpè frapè. E pèp ayisyen, mesaj sa pou leta ayisyen, dcpj. E malgre m konnen m son gang. E fè mesaj sa rive jwenn dcpj pou mwen. Dcpj, silvouplè, ou wè sa, fon fason pou voye dèyè l. Sa e defo ou tou m pral ba ou wi dcpj. Pou m wè si se sèl pòv malere Ayiti ki gen lalwa arete, boujwa sa yo kòmsi apèd pa ka arete. Men ni. Voye kenlenpòt moun Kwadèboukè, di l mande pou kay Lanmò 100 jou. Nèke di, pou l nèke di se dcpj t voye l, men mwen peng p ap pike l, epi m ap ba l sa, m ap ba l remèt non sa. Men mwen m ap gentan kopye tout sa t sou li, m ap gentan pran tout sa t sou li. Menm jan yèreswa a, pandan nèg yo ap bay li a, nou gentan antre, nou gentan antre kòmsi pou n al di li tout sa t sou li a voye dèyè l. Nou mèt voye dèyè sa, mwen m ap voye l ba nou, epi m ba nou defi non pou m wè si nou ka arete apèd. Pase boujwa pa konn antò an Ayiti. M ap voye l pou nou. Ok? Epi e mwen k ap voye l pou nou menm. M ap voye l pou nou fin gade tout sa t ladan l, gade tout sa apèd mennen, epi defi nou mare apèd. Si nou kab. Pase an Ayiti e sèl pòv malere ki ka arete, boujwa pa konn antò an Ayiti. Yo rele m brakiyè san pè vrapè. Men ni. Voye nenpòt moun nou konnen chache l. Nèg di e dcpj t voye nou ka lanmò.